Bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm par la grâce de Dieu. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou ou, pou m kapab pale ou, pou m kapab di ou ki enpòtans pwavwon li genyen. Kòm nou konnen, kòm non nou plis konnen ki se piman dous. Ki enpòtans piman dous lan li genyen, ki enpòtans pwavwon genyen. Jan n ap swiv nan tit videyo a, nan tit videyo an, nou wè les bienfaits du poivron épisode 1. Sètadi ke si gen epizòd 1, pral gen epizòd 2 tou. Ebyen, rete swiv avè m, pa bliye abòne ak chanèl lan e aktive ti klòch de notifikasyon pou kapab toujou jwenn rès epizòd sa yo. Piske pwavwon an li menm li gen plizyè koulè, sètadi ke nou pral pran tan nou, nou pral pran san nou pou nou eksplike w ki enpòtans chak koulè genyen e poukisa chak koulè bon. Alò se konsa nou fè l, e jodi a n ap pale w an gwo de tout pwavwon an jeneral, sètadi ke n ap pale w de pwavwon an jeneral jodi a. Men nan lòt videyo nou genyen pou nou pale w de yonn nan koulè pwavwon, sètadi ke nan next video nou gen pou nou pale w de pwavwon ki gen koulè vè lan, nou gen pou nou pale w de li. Epi aprè, nou pral fè yon lòt videyo ankò ki pral epizòd 3, epizòd 1, epizòd 2, epizòd 3, pou nou ka pale w e pwavwon li menm. Kisa li fè, ki enpòtans pwavwon. M espere ou konprann, m espere w ap rete swiv ansanm avè m pou kapab konnen yon bagay w ap itilize prèske chak jou, ou fè manje avè l, ou fè legim avè l. Li enpòtan pou konnen enpòtans li, li enpòtan pou konnen tout detay, tout sa l vle, tout enpòtans li nèt, li enpòtan, sa vle di ke pou kapab, si pou konsome l plis souvan pou ka fè l, epi si pou konsome li mwens tou pou ka fè l. Lè ou fin konn tout enpòtans yo, so ou pral konnen kòman pou konsome li, nou pral kòmanse videyo an. Nou pral kòmanse eksplike w ki enpòtans pwavwon li menm li genyen. Ok. Le poivron est le symbole de l'été que l'on retrouve aussi bien dans les salades que dans les ratatouilles. Il est peu calorique, riche en vitamines et se cuisine facilement. Ce légume frit est originaire du Mexique et aurait été ramené en Europe par Christophe Colomb. Histoire du poivron. Le terme poivron vient du mot poivre lorsque Christophe Colomb, ou plutôt son médecin, a découvert les petits baies rouges d'une variété piment. Il a cru qu'il s'agissait de poivre rouge et que l'équipage était enfin parvenu aux Indes. C'était bien sûr une erreur, mais le mot poivre est resté. Poivron est apparu dans la langue française en 1785. Il désigne les fruits de saveur douce. Ce mot est utilisé plus couramment par les Français qui préfèrent réserver le terme de piment aux variétés à saveur piquante, tandis qu'au Québec, on parle plus volontiers de piment doux, expression qui est tout à fait valable. Ok guys, jan n ap swiv nou la, m sot fè lekti sa pou ou, kote ke tèm pwavwon nou wè ki soti nan mo pwavre. Sa vle di pwavwon li menm piman dous lan, li soti nan mo pwav. E nou t ap soulinye pou ou, yo te di konsa pwavwon li te vin parèt nan lang fransèz lan an 1785. Li te vin parèt nan lang fransèz, sa vle di mo pwavwon, li te vin parèt nan lang fransèz lan an 1785. N ap kontinye li pou ou, kounye a nou pral ba ou karakteristik du poivron. Premyèman, pwavwon li menm, li rich an antioksidan. Li rich an antioksidan. So, lè yo pale w de antioksidan, antioksidan li menm li ede w avèk anpil bagay. Li ede w pou lite contre les effets du vieillissement sur la peau. Sètadi ke li ede w a mwen vyeyi. Li ede w a mwen vyeyi, so l ap fè po w bèl, l ap byen pwoteje po an. Epi antioksidan ankò, li ede w a lite contre strès. Sètadi ke pwavwon li menm, li bon, li ede w, li ede w pou li ede w a retire estrès lakay ou, li ede w a chase estrès lakay ou. Sètadi ke tou sa, se nan pwavwon nou jwenn tout sa yo. N ap kontinye. Pwavwon an li menm, li rich an vitamin C. Epi, twazyèmman, li rich an fib. Lè yo pale w de fib, li ede w pou kapab dijere byen, sètadi ke li ede w pou kapab fè dijesyon byen. Epi ankò, menm fib la ankò, li ede w pou kapab lite kont konstipasyon. E kòm nou konnen trè byen, lòske yon moun konstipe, lòske moun nan konstipe, nou konnen trè byen, ebyen pwavwon li menm, li ede w pou fè dijesyon, epi li ede w pou kapab lite kont konstipasyon. Epi twazyèmman, li stimule le transit intestinal. Sa vle di nou konprann transit intestinal lan, li stimule le transit intestinal. Senkyèmman, li limite les récurs de certains cancers. Limite les récurs de certains cancers. N ap kontinye pale. Pour profiter au maximum des bienfaits des vitamines et minéraux contenus dans le poivron, il est conseillé de le consommer cru. Sa yo di w la, yo di w konsa ke pou kapab pwofite maksimòm byenfè pwavon an, sa vle di pou kapab viv oubyen byenfè pwavon plis oubyen kòman m te kapab di sa, m pa konn kòman m te kapab di sa, pou kapab viv oubyen mo a nan bouch mwen m pa sonje l, byenfè pwavon pi byen, si w ta renmen jwenn tout afè w, m konseye w manje pwavon kri konsa, tou kri konsa. Lè w manje l tou kri an, ou jwenn tout vitamin lan nèt. Sa sètadi ke ou pa manke anyen, li pi bon pou ou. E efè an ap vin degaje lakay ou plis. Epi yo di w konsa, les oxydants sont des composés qui protègent les cellules du corps des dommages causés par les radicaux libres. Epi, y ale pou di w konsa ke le poivron se classe parmi les meilleures sources vitamine C. Sètadi ke pwavwon li menm se yon bon bagay li ye, li klase pami meyè vitamin C yo. Kòm nou konnen gen anpil vitamin C, pwavwon li menm li klase pami les meilleurs. Alò konsèy pa m pou nou se manje pwavwon, konsome pwavwon, depi si w ka manje l kri, pito prefere w manje l kri, ou manje l kri konsa, l ap bon pou ou, l ap trè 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 bon pou ou paske pwavwon li menm li klase pami les vitamines C, pami les meilleures sources vitamine C. Alò guys, se te ti videyo sa mwen te pote pou ou. N ap rewè nan epizòd 2 an. N ap rewè nan epizòd 2 an, kote ke nou pral pale de pwavwon vèt lan. Nou pral di kisa pwavwon vè lan li menm li fè, poukisa li bon, kilè ou kapab manje l, kilè ou pa ka manje li. N ap di tout bagay sa yo, e ensidsuit. Apre sa nou pral pran jòn, e apre sa nou pral pran wouj, e pou nou kapab rive nan fen epizòd lan. Sa se epizòd 1 an, m espere ou t ap renmen li. Pa bliye abòne ak chanèl lan, pataje videyo a pou nou, pou plis moun ka konnen, ka fè dekouvèt sa, pou plis moun ka konnen enpòtans pwavwon genyen, ki enpòtans pwavwon li menm li genyen. M espere ou te renmen ti videyo sa. Pa bliye pataje l, n ap rewè nan yon lòt videyo ankò guys. Mèsi. Bye.